byenvini tout moun. Kòm ou ka wè l dèyè m nan la, nou Bèje Do. Donk nou vini la pou n fè ti foto. Nou pa tann se lè nou gen kliyan pou nou fè foto. Donk nou konstamman n toujou ap fè foto. E n ankouraje w tou jodi an. Donk pou mache, pa rete yon sèl kote, men pratike e fotografi a. Donk si w pa pratike l, ou p ap eksele nan domèn nan. Men se pa sa n te vin pale jodi a. Donk jodi a nou vin pale w de shutter speed. Kòm nou te di w nan videyo presedant lan, nou t ap pale w de aperture. Donk nou te eksplike w sa aperture ye an brèf. Donk nou te di w aperture a li menm se yon sèk ki nan lens lan ki ka ouvè e ki ka fème. Donk ki pèmèt limyè rantre nan shutter speed lan. E jodi an nou pral moutre w sa shutter speed lan ye. Donk lèzami, shutter speed lan, kòm ou ka wè la, gade, gon ti fenèt ki anndan kamera a. Wè ti fenèt sa a, yo rele shutter, shutter. Men, yo di shutter speed se paske se a vitès li ouvè fème a. Pandan m peze bouton pou m fè yon foto, w ap wè l ouvè fème. Donk chak lè l ouvè konsa, li pèmèt limyè rantre nan sensor kamera a. Donk se sa k vitès la, se sa k speed la. Donk a vitès mwen peze, lè m peze bouton a vitès ou wè l ouvè fème a, donk se sa k speed la. Donk yo di se shutter speed. Donk kisa shutter speed lan pèmèt? Donk shutter speed lan, jan m di w lan, li pèmèt limyè rantre nan sensor a. Men shutter speed lan, li gen fonksyon pa l. Li gen fonksyon pa l menm jan aperture a te gen fonksyon pa l. Aperture a m te di w, lè w mete f-stop ou wo, li pèmèt mwens limyè e l pèmèt tout sa ki dèyè w fokis si w byen balanse shutter speed ou avèk ISO w. Lè w mete l pi ba, li pèmèt ou gen yon bon shallow depth of field dèyè sijè w, men sijè a byen fokis, gen plis limyè ki rantre pou portrait photography. Men jodi a nan shutter speed lan, li pèmèt ou choute de foto ki an mouvman. Pa egzanp, yon avyon k ap vole, yon machin k ap kouri, lè w gen yon shutter speed ki wo, yon shutter speed ki, yo defini shutter speed lan pa 1. 1 sur tel nonb. Pa egzanp, 1 sur 15, 1 sur 30, 1 sur 250. Lè w gen yon shutter speed ki sou 250, li pèmèt ou ka choute, pa egzanp, si w vle choute yon avyon k ap vole, yon zwazo k ap vole, ou dwe met shutter speed ou wo pou w kapab pran objè sa a ki an mouvman oubyen sijè sa a ki an mouvman an. E lè shutter speed ou ba, pa egzanp, si l nan nwit, ou bezwen gen plis ekleraj, ou met shutter speed la pi ba. Pa egzanp, 1 sur 15. 1 sur 15. Donk, m ap moutre w, m ap eseye moutre w tou piti pou w kapab wè nan kamera sa m ap di w lan. Donk, nou vle fè tout bagay yo natirèl, donk pou w kapab konprann nan yon kamera. M vle moutre w yo natirèlman. Bon, gade ansanm avèk mwen. Donk, shutter speed lan, li se 1, wè la a, li se 1.50. Wè la a, li 1.50. 1, 50. Donk, si m mete l 1.40, gade pou nou wè. M ap choute yon foto la a, gade pou nou wè kòman l ap sòti. Wè jan l sòti avèk anpil limyè, anpil ekleraj? Se paske shutter speed lan, li ba. Donk, m te di nou, nou ka choute nan nwit ansanm avè l, lè pa gen limyè menm, nou ogmante shutter speed nou, epi li ba nou plis ekleraj. Men lè li lajounen, ou met shutter speed lan ba konsa, li bay twòp ekleraj. Donk, n ap monte shutter speed lan. Li 1 sur 40, n ap monte l kounya. Nou monte l sur 1 sur 125. Gade foto a kounya. Wè, li kòmanse desann. Donk, sa k fè l pa, li toujou ret konsa, se paske ISO nou wo. Donk, ISO a, lè l wo, epi shutter speed la, e fòk nou monte shutter speed la anpil, paske ISO nou wo. Donk, n ap monte l. An nou monte l a 500. An nou choute la pou n wè. Wè, li kòmanse desann. Wè l? Sa vle di shutter speed lan, li pèmèt plis limyè rantre. Li pèmèt plis limyè rantre nan kamera a leswa. Men, si w bezwen imaj lan an mouvman, w ap mete l pi wo pou l kaptire imaj lan pi byen. Men, lè w mete l pi wo a tou, konnen se mwens limyè ki rantre, ou oblije ajiste aperture ou epi ISO ou. Donk, aperture a, lè sa a, lè ou monte l, pa egzanp, si m monte shutter speed mwen a 1000, ban m moutre w, 2000, epi ban m mete m sou, ok, pa egzanp, m sou mòd manuel. M mete l avèk 2000, Kounye a w ap bezwen pou fokis, m mete l avèk 2000 e ISO m 800 epi aperture m 4.5. Donk lè m choute foto a, wè kòman li ye, li pa gen anpil ekleraj. Donk an nou desann e aperture a sou 4, 4. Donk n ap choute ankò. Otomatikman l on ti jan monte. An nou desann e n ap kite ISO a 800, epi an nou fè on ti desann shutter speed nou tou ba. Kounye a la 1000. Gade pou nou wè. Wè, li yon ti jan pi briye. Donk, se konsa nou kapab kontwole imaj nou yo. Se konsa nou kapab kontwole yo. Ou wè kòman m moutre w li? M moutre w li dirèkteman nan kamera a, paske m vle ou genyen pratik sa a sou les lieux. Donk rete branche, m swete w t aprann jodi a e al mete an pratik sa nou moutre w yo. Donk a la pwochèn, m swete w te byen enjoy view an tou, ou te byen aprann. Donk mwen menm tou m pral pran yon pakèt foto, yon pleyad de foto nan ti view sa la a pou m moutre w avèk menm opsyon sa yo m te di w yo.